frè sou sè m renmen anpil wi. Kounya la nou pral gen dyaspora. Pa genyen anyen ki pi bèl ke lè w ap viv pou yon moun. Se pa tout moun k ap di w li renmen w ki vle wè byen pou ou. Se pa, e pa kite m ap kite w pou sa bebe, n ap toujou ansanm. Cheri, sa e nan may ou li ye jiska prezan. Depi w fin travèse dlo a la, e pa menm bagay la la. E pa vre, poukisa e sa w panse bebe? Lanmou se tankou yon zam, se lè l pèse w ou wè l. Ou wè moun sa k touye nyès mwen an? E pou l antere menm jou ansanm avè l, menm jou. M ap pale ansanm avèk mennaj mwen an. Jis lè l gen yon bagay, l ap pase ba ou paske m oblije ale sista. Mèsi, mèsi pou konsèy ou. M ap di l nenpòt lè ou pa vle li mèt ale w ap vin detounen non detounen w ye wi. M te gentan wè sa wi, m te gentan wè gad yo detounen m sou wout mwen la. Djaleni! Djaleni! Oh! Djaleni! Djaleni! Lanmou se tankou yon rivyè depi w pa kontwole l l ap fè dega e li ka menm vire kont ou. Poukisa w fè sa? Puissance Zonbi. Li te di m se pi devan la men m poko janm wè l men. Men sa w panse si m ta kite l pou yon lòt jou pase? Menm kon l te di m se la l te di m men m poko menm jan lè l ap vini. Men ann na tounen yon lòt jou kote l. Mwen pa ka di yon lòt jou n gentan nan wout deja valè tout wout sa n sot fè a. Pran pasyans cheri paske e lanmò n genyen. Pran pasyans. Ou konn lanmò sa tèlman tèlman ban m pwoblèm. Wi m konnen l ap ba w pwoblèm sitou moun nan e te mennaj ou te ye m konnen sa m konnen tout sa w ap travèse yo m konnen tout. Men se sa fè m di w ann ale n a tounen yon lòt jou. Non nou pa ka tounen yon lòt jou nou gentan gen randevou nou oblije tann li wi. Ann kontinye mache. Men sa m te di w la. Men malgre nou pa ka kanpe nan solèy la pou n pale avè l, ann al pi ba. Ki bagay sa? Ki bagay sa, hein, Rival? Kounye w tèlman santi w alèz, ou kouche sur le dos, televizyon ouvri e twòp sitirans sa. Sendomeng pa gen piyay, tande Rival. Moun pa pran plezi kouche chak jou. Mwen menm ki fanm, m gentan sou de pye m depi m maten, epi ou menm ou kouche sou do w ap pran plezi w. Ki mòd de vi sa ye, hein, silvouplè, m ka konnen l? Ou pa deside reponn. Mèsi ban m di w yon bagay. Kisa w pral di m? Pou m ta arive konprann ou. Ou aksepte tande m ou pa? Pale m ap tande w. Donk, m poko leve, ou pa menm eseye mande m sa k pase. Kòman? Chak jou se toujou konsa wi l ye. Chak jou se kouche dòmi leve wi. Non tè Sendomeng pa gen bagay sa, moun pa pede kouche dòmi, ou gen bil kay pou l peye, bil dlo pou m peye, entènèt pou m peye, ou konn kòman m fè pou m peye yo? Ou pa itil anyen nan kay la la non, ou pa santi sa? Èske ou pa santi sa? Donk m ap fè tout tan m pou m chèche konprann ou. Pou m chèche konprann ou, pandansetan m ap peye fò kay peye, fòk nou manje, fòk nou fè tout bagay. Ou serye ak sa w ap di m nan la? Paske w pa nan plas mwen wi. M p ap janm ka nan plas ou. Ok, se byen. Paske mwen m s on fanm de pye pantalon. M gen enpresyon se mwen ki gason nan kay la, w se fanm nan. Sa w pral vle m konprann la menm? Pale ban m tande w. Bonswa madam. Bonswa. Sa se ou menm ki zanmi Eliza? Wi, fanmi mò a. E misye se mennaj mò a. Ah, ok. Wi. Esplike m non, sa k pase menm? Wi madam, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Jan Eliz te, m kwè l esplike w tout bagay yo. Wi, l esplike m. Mwen menm sa w ap fè sa? Wi, pitit, jistis. Elisa gentan di m tout bagay. Mwen menm, si se mwen menm Catalina, m pa t ap kite sa pase konsa. Sa p ap pase konsa. Non, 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 sa pa ka pase konsa menm. Sa p ap pase konsa. Oh! Nou chita, gade, depi menm jou l te mouri an, ou te sipoze gentan sòti lontan. Sa k ap pase n konsa? Ou genlè mare. Ouf, madam jan w wè l la, madam, jan w wè l la. Ey, souke kò w tande, souke kò w. Gade, ey, ban m di w yon pawòl. Gen yon moun Latibonit, ou konn pale, ou konn tande pale de Latibonit? Wi, l te pale m de sa. Wi, gade, l ap ba w sa a sou de chèz. E sa k fè se li m kontakte? Gade, wè la, avantaj ki genyen, l ap, si w bezwen wè moun ki touye nyès ou an, l ap rale l nan miwa. Se sa m bezwen wi. Wi, l ap parèt. Epi menm kote a. Mwen ap fè mal, m ap vini. Wi. Menm kote a la l ap gade. Menm kote a l ap tou pike l la, moun nan ap mouri. Touswit. Touswit. Hey, se sa m bezwen wi. Se sa, se aksyon sa m bezwen touswit wi. Ou pa bezwen fatige. Se moun sa fò l antere menm jou ansanm avèk nyès mwen. Gade, moun Latibonit sa pa bay piyay. E pa bagay kòmsi w prale, ou pral pran tan bagay non. Menm kote a. Bon sous la. Bon sous la. Gade. Men ban m di nou yon bagay, pa bliye, chaje anpil fake fake bòkò nan lari an tou. Chaje anpil fake fake malfektè ki konn panse y ap fè bon bagay, yo pa fè bon travay. Se pa mennaj ou? Ou pa ta renmen jistis li? Wi mwen, e jistis m ap chache tou, men pa bliye ke. Non, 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 ou wè sa? Sa a, m gentan konnen sa. Sa pa jwe anyen. Li pa, gade, li pa jwe avèk anyen. Menm kote a la, l ap annik, wè la, ou poko ap deplase moun, w ap pran nouvèl moun, moun ki touye l la gentan mouri. Se sa m ap chache, se sa m bezwen, se aksyon sa m bezwen. Ebyen se sa, wi, menm. Madanm. Men ou panse l ap ban nou jistis la? L ap ba w jistis la. Nèj, ban m di w yon bagay. Pale m ap tande w. Kisa w pral di m? Ou pral di m kounye a w ka bay randman sou kabann? Menm sou kabann ou pa bon. Asirèman ou poko prè pou tande m. M ap tande w. Lè w prè pou pale, m a pale avè w. M ap tande w. Mwen dispoze pou sa. Chak jou, kouche dòmi. Ou pa chache ak lekòl madan w k ap pran moun. Ou pa wè pakèt ti jèn k ap kouri moto, k ap travay. Chache yon travay ou fè. Chache yon travay ou fè. Ou panse chèche m pa chèche? Si w te chèche w t ap jwenn. Nèj, poze son tande, sèl sa m ka di w. Lè w sou pale n a pale. Ou konnen mwen m bay bri, woy woy sa mwen m pa ladan l. Bon men mwen di w sa, dezòmè m pa kapab ankò. M pa kapab ankò, èske m ka fè tout vi m pou m ap redi? M leve maten se mwen, midi se mwen, aswè se mwen. Omwen m te ka konprann tout sa m ap fè yo. Men omwen sou kabann nan w te ka jere m. Menm sou kabann nan w pa ka jere m non. Kounye w ap mande m pou m jere w, pou konprann ou. Kòman m pral konprann ou la, Rival? Se byen. Se byen. Kòman m pral konprann ou la? Lè w sou pale n a pale tande mwen. De tout fason, m pa gen anyen pou di avè w tande. Afè bagay w ap vin di m lè w sou pale m a pale a. Sa m pral di avè w ankò la? Toujou menm istwa yo. Ou nève m nan kay la. Sa sèlman w pwòp isi a, anyen ankò. Ou panse m pral fè tout tan m ap okipe w? Merd! Koko, m pa konprann, sa k ap pase misye sa konsa? M wè l ap tòde, hein. Non, ou pa bezwen enkyete w, ou konnen. M pa ka konprann. Ou konnen mennaj li, kouman n ap soufri depi avan yè menm manje l pa manje tou. Tout fanmi an se nan soufrans yo ye. Gaz ki ka fè l sa. Ebyen ou pral manje cheri, ou pral manje. Gade, menm kote a la moun nan ap mouri. Ou pral manje tande. Ou pral manje. Oh mèsi Senyè. Epi pitit ou te sipoze, si w vle kounya la m gen kòb, m gen kòb mwen, m gen tout bagay mwen, si w vle kounya la pou mennen m wi. M pa gen pwoblèm. Sa w fè menm? Non. Sa w konnen, m prale lakay mwen avan. Paske m gen yon randevou, m p ap ka ale kounye a ansanm avè w. Demen si Dye vle. Men sa n ap fè, n ap pran nimewo telefòn ou epi n ap bagay. M genlè jwenn bon sous la. M genlè jwenn bon sous la. Ah! Men demwazèl la gen nimewo telefòn mwen deja. Oh, ebyen. Non, ou konnen li se yon tèt nan fanmi an tou. Ou pa gen pwoblèm non, ou ka ba l nimewo a. Se mwen k ap jere tout bagay. Wi, se li menm ki avè nou tout kote. Ou ka alèz avè l. Li pral ansanm avèk ou tou? Wi, m poko konnen. Fanm la, m pa ka pa la non. Si m pa la, se nan pa gen anyen k ap fèt non. Si l ka fè moun nan mouri nan menm jou malè l ap bon. Gade, menm jou a, menm jou a la l ap mouri, wi. L ap mouri menm jou a, menm jou a. Poko, sa mesye sa gen la. Non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen sa k pase a. Ou konprann, nou tout fanmi an, nou nan soufrans, nou nan kriye. Sa vle di nou pa manje depi avan yè. Gaz. Ah, ok. Gaz. M te di w Bondye ap fè nou jwenn jistis nou, Black. Moun nan ap mouri menm jan Black. Paske Charly pa fè moun nan anyen, moun nan touye l. M te di w sa, m te di w n ap jwenn jistis nou. Mèsi madanm. M espere jwenn jistis mwen. Wi, w ap jwenn li. Ebyen, ok, ok, m pa rete non. Wi, n ap rele w. Dakò? Ebyen, ok madanm. Epi pa pale pawòl nou non. Non, nou pa di moun sa. Nou pa di moun sa. Se yon sovè. Ebyen ok cheri, dakò. Wi, ebyen ok madanm. Ok, ale a. Bye bye. Bye bye. Mèsi, m te kontan wè w. Mezanmi Black, men sa m t ap di w la Black. Bondye gran. Paske fò m jwenn jistis mwen, mwen m te di fò m pase anba dlo, anba lanmè, anba tè pou m jwenn jistis. Fò m jwenn Black. Wi, wi, n ap jwenn jistis. Wou! Anben ann ale non Black. Nou kòmanse ap jwenn jistis, ann ale. Ou fè tout tan w ap pale de yon sèl bagay. Chak jou, chak jou se sèl bagay. Poukisa m oblije met tèt mwen nan sitiyasyon sa? M te toujou reve gon mari, men pa janm modèl gason sa yo. Cheri banm di w. M panse ke m pa si enbesil pase sa pou m pa ta konprann ou. M vle w konprann mwen, ok? Konprann mwen kisa? Chak jou k ap pase, m toujou ta rive wè nou alèz, m toujou ta rive bonè mwen ansanm avè w. M panse se sa k ap fè nou byen. Men pou m di w yon bagay, sa w konnen k pase? Si w pa di m kòman m pral fè konn sa k pase? M t ap tande w. M ap tande w, wi. Kwè maten an, M on ti jan dejenere, lè m di dejenere kòmsi m konn li m on ti jan pi bonè men jodi an m pa fè l. Ou raple w ke gen yon dosye vwayaj ke m t ap planifye? Demwazèl m te di w ki t ap ede m nan, sa m te di w imedyatman l rive, m prale a, yè swa, se byen domaj, pran nouvèl ke Demwazèl la mouri. Kòman l mouri an? Batiman koule? Sa k pase? E se pa youn nan bagay sa yo. Daprè jan ke m aprann, m aprann ke lanmò a fèt lan, se ke yo jwenn li alonje yon kote anba yon pye bwa. Men sa se yon sakrifis. Bon, m pa ka di w. Li pa blese, se pa aksidan, se pa pou di pwazon. M pa ka di w jis jwenn li alonje yon kote. Men l te gen pwoblèm a moun? Sa m pa ka di w. Men kòman sa yon moun rete konsa l mouri, fanmi l pa chache konn sa l gen? Sa se yo menm. M pa gen chans pou m chita pale ansanm avèk yonn ladan yo pou ke m konnen dirèkteman ki sa k pase a. Paske imedyatman m pran nouvèl la, m p ap ba w manti, l dekonsantre m vrèman. Mwen menm jiskaprezan m pa kwè mwen menm. Ban m di w yon bagay. Se nouvèl sa k te fè w mete ti fig ou fennen tankou chat k ap veye mantèg kay vwazinaj lan. Ou ka imajine w si se lespwa ke m te genyen. Ou ta pral Meksik lan tou, se sa, pa vre? Natirèlman, m pa te konn sa. M konnen sa. Men èske w konnen lè w rive Meksik lan, se menm istwa w lan w pral reviv ankò? Sa w ap viv nan Sendomeng lan? Ou konn sa deja? Bon, men m panse bagay yo se kou chans yo ye. Sa ka rive chans pa m pa menm jan a chans lòt moun. Valè moun ki rive ki ap travay. Mwen menm si m te ou menm, kòb sa w pral pran w al gaspiye pou w al Meksik lan, vo mye m te ouvri yon biznis nan Sendomeng avè l. Petèt li ta fè pitit, paske al Meksik lan, se yon kòb ki pa garanti l ye wi. Chak jou gon pansman w ap fè. M pa janm wè sa pansman sa regle. Ok chérie, pa gen pwoblèm. M panse ke m ap gade kòman m ka fè biznis lan, ok? Men avan gon bagay m ap mande w. Sa w pral mande m la? Fò n panse tou sou dosye randman sou kabann nan wi. Sa w vle m fè pou ou? Ti malpwòpte a la pa kite moun fè anyen. Oh. Sa k pase? Ou pa vle m pati la, ou pa menm vle m pati. M grangou la. Ou grangou, ou pa vin monte chodyè. Men depi maten m fè w spaghetti la, ou pa ou menm veso ou pa ka lave, moun ki vin la k ap vin lave veso la, ou pa ka vin lave veso yo tou? Menm sa w pa ka fè? E ti gason m ye, ou toujou ap di m. E ti fi m ye mwen menm k ap lave w a ti fi m ye? Ou pi gran. E sa fè m renmen lè sè m la ou. Si Tchaleni te la ou te tap gentan jere sa. Banm al rele l la pou l jere afè manje la.